pouvwa an plas yo. Si nèg ki nan pouvwa an plas yo, jodi a deside di pi chè pou machin dedwane nan dwàn nan, se 30 000 dola li ye, y ap mete 30 000 dola ayisyen. Men kòm nèg yo fò pa bliye se yon pouvwa tranzisyon t la, nèg yo konnen yo pa la pou lontan. Y ap souse. Donk sa vle di ke nèg la di gèt, m ka fè 3 mwa la, m ka fè 6 mwa la, donk pandan se tan la, ban m gade si m ka fè kòb pa m nan. Donk se la tout nèg yo ap fè lajan pa yo. Donk ki mele nèg yo? Nèg yo gen Prado, yo gen zo reken, yo gen machin blende. Anyen pa deranje yo. Anyen pa deranje yo. Donk sa vle di ke si yon machin ki te konn dedwane 10 000 dola, nèg yo mete l 100 000 dola ayisyen. Donk kòb la se yo la jwenn. Donk lè kòb sa a jwenn yo, nèg yo dispatche kòb yo, yo fè sa yo vle avè l. Donk nèg yo pa konn mizè pèp. Donk nèg yo se kòb yo ap fè, yo pa bezwen konnen. Sa pèp la ap viv, soufrans li. Sa pa pou yo. Sa pa di yo anyen. Non, jan Monopòl di l la, nèg yo di w yo peye. Sa rive. Lè kamyon an pase atè, yo peye chimè, yo peye bandi, yo peye asasen, yo peye kriminèl. Donk se sa k koz siman an ka vann pri ke l vann nan. Sa rive w konn fè ti pale avèk petèt responsab dwàn nan ou gen de eksplikasyon w konn mande? Paske m te wè w te pran yon gwo travay lè ke kesyon paspò a. Ou te bay yon defi, ou te di men pri pou paspò a fèt, e l te respekte. Dwàn nan li menm, tout sa ou peye ladwàn nan, w ap peye l labank. Li pa vin nan men direktris la. Direktris la pa ni koupab, ni responsab. Donk se nèg Pòtoprens yo ki takse pou yo. Gon bagay ki rele refoulman. Pri a takse depi Pòtoprens. Depi Pòtoprens. E li menm fò l respekte l. Wi, fò l respekte l. Donk, sa pa yon lòt bagay ke yon kou petwèl. Donk, yo mete l la, podyab, l ap kolekte lajan selon sa yo voye ba li. Si yo di yon machin se 50 000 dola pou l dedwane, mwayennan, li menm alalagè li ka fè yon rabè yon 2 000 dola ayisyen pou ou. Men li pa kapab fè anyen davantaj. Bon, antouka, mèsi anpil CG Muscadin. M pa gen mo non pou nou remèsye w jodi a, ki te fè nou onè sa a, ki pataje panèl la avèk nou pandan anviwon 3 zè. Nou fè anpil diskisyon, echanj, deba. Alò, fò n tou anonse moun yo, nou pral gen yon entèvyou eksklizif. Gen de bagay ou pa janm tande la de CG a ke n ap genyen. Nou pral planifye sa avèk li pou n gade ki kote n ap fè l. Men gen detay ou pral konn de lavi CG Muscadin, Jean Ernest Muscadin, kiyès ke li ye. Donk, detay kote l pase karyè li, de bagay ke w pa janm konnen de li, enben, ka pral disponib trè byento sou chanèl nou Radio Télé Éclair, sou tout chèn televizyon nou yo, sou tout, anfèt, rezo yo. Donk, jisteman, ou pral konnen tout detay de komisè Muscadin k ap fè yon gwo travay e m panse ke nou tout merite apresye l. Se pou sa, pandan l ap vini, moun ki nan sal la avèk mwen la, moun ki prezan yo, m ap mande nou bat yon gwo bwavo pou komisè Jean Ernest Muscadin. Mèsi. Komisè Muscadin, Muscadin, Muscadin.